nan tan nou dans la parole. We're going to continue with our time in the Word. Kòm nou te di, nou p ap twò twò long avèk ou. We won't be too long with you. N ap ajanse kèk pwen ki enpòtan. We're going to talk about some important points. Epi apre sa, nou pral rantre dans la prière. Then we're going to go into prayer. Men nou toujou nan sijè sa. But we're still in the subject. Ebyen, kòman ou kapab entèsede pou fanmi ou? How you can intercede for your family. Comment intercéder pour ta famille? How you can intercede for your family. Jis pou m kapab fè yon revizyon. Just as a way of revision. Dimanch, lè m t ap kòmanse, Sunday when I started, ebyen, mwen te fè w konprann, I made you understand, ebyen, ke le mariage, c'est une guerre spirituelle. Marriage is spiritual warfare. Ke Satan rayi le mariage. Satan hates marriage. Akoz de pwisans ki kache anndan maryaj. Because of the power that's hidden in marriage. E konsekaman, nou bezwen pase tan dans la prière. Nou bezwen genyen li, nou bezwen genyen batay la dans la prière. And consequently, we need to win the war in prayer. Lendi swa, nou te pale de yon seri de bagay ki retade le mariage. Monday, we talked about things that delayed marriage. Nou te pale des raisons humaines qui retardent le mariage. We talked about the human reasons why marriage can be delayed. Men gen des raisons spirituelles également. But there are also spiritual reasons. E m pa t gen chans touche rezon sa yo. I didn't get a chance to touch those reasons. Men w ap jwenn enfòmasyon sa yo nan liv sa ki rele Comment intercéder pour votre mariage. But you're going to find more information in this book called How to Intercede for Your Marriage. Donk, ou kapab klike anba paj la pou sa. You can click under the page for that book. Yè swa, Last night, mwen te pale de rantre nan kesyon kounye a. Nou te pale de kòman pou entèsede pou mari ou. We talked about how to intercede for your husband. Nou te di l enpòtan. We said it's important. Nou te di ke tout moun genyen zone de faiblesse. We said everybody has their weak areas. Yon nonm li gon seri de feblès ki natirèl lakay li. Man has natural weaknesses. E li menm li gen responsabilite pou l veye tèt li nan zòn de feblès sa yo. And he has a responsibility to look after himself in these areas. Men ou menm ki marye avèk yon nonm, But if you're married with a man, ou bezwen konsyan de ces zones de faiblesse pour un homme. You need to know those weak areas for a man. Donk ou kapab priye pou li nan domèn sa. You can pray for him in that area. E ou kapab ede l dans la mesure que li kapab, ou kapab nan domèn sa. You can help him in the measure Donk, m ap fè yon ti revizyon rapidman, sa m te di pa rapò aux hommes hier soir. I'm gonna do a quick review of what I said last night. Epi kounye a m pral pale de kòman pou priye pou madanm ou. And I'm gonna talk about how to pray for your wife. Men toudabò, nou te pale de kòman pou priye pou mari ou. But first of all, we talked about how to pray for your husband. Youn nan bagay ke nou te di ki enpòtan, si ou bezwen gen yon bon maryaj, One of the things that we said that was important if you wanna have a good marriage, nou te di priye pou lavi pwofesyonèl mari ou. We said to pray for his professional life. Priye pou vi de travay li. Pray for his career. Le travail d'un homme est important pour lui. The career of a man is important for him. Donc, le sens de valeur d'un homme est lié à son travail. The sense of a man's value is linked to his work. Lè yon nèg ap travay, When a man is working, epi l santi l ap avanse nan travay li, and he feels like he's moving l ap forward, avanse nan lavi pwofesyonèl li, he's moving forward in his professional li life, santi li enpòtan nan lavi. He feels like he's important in life. Donk, lè yon nonm, When a man, vi pwofesyonèl li, his professional life, vi de travay li, his career life, p ap avanse, is not going forward, li vin fè l yon nonm fristre. It makes of him a frustrated man. E mwen te montre w ke gen yon baz biblik a sela. And I showed you the biblical base of this. La base biblique, c'est que dans Genèse chapitre 2, le verset 15, The biblical base is in Genesis 2, verse 15. La Bib di lè Bondye kreye lòm, The Bible says when God created man, li mete l dans le jardin d'Éden. He put him in a garden. E Genèse 2, 15 di, And Genesis 2:15 said, L'Éternel Dieu prit l'homme, The Lord took man, le plaça dans le jardin d'Éden he put him in the garden pour le cultiver to tend it et le garder. And to keep it. Sa vle di travay. That means to work. Li mete l nan jaden an pou l travay. Put him in the garden to work. Dieu a créé Adam pour travailler. God created Adam to work. Donk, le travail, li fè pati de sa mission sur la terre. Work is part of his mission on the earth. Alléluia. Hallelujah. E èske w remake la mwen li, mwen li pou ou Genèse chapitre 2. You notice I read Genesis 2. Cela veut dire en Genèse, lè w li en Genèse chapitre 2, When you read in Genesis 2, le péché poko antre dans le monde. Sin has not yet entered the world. Le péché pral antre dans le monde, dans le monde dans Genèse chapitre 3. Sin will go into the world in Genesis chapter 3. Sepandan, nan Genèse chapitre 2, pandan lòm te ankò dans le paradis, However, before he was still in paradise in Labib Genesis di Bondye 2, te kreye l pou l travay. The Bible says that God created him to Donk, work. le travail tèlman enpòtan pou lòm So work is so important for man. ke menm dans le paradis, Adan te konn travay. Even in paradise, As Adam used to work. Donk, le travail, li fè pati de misyon yon òm sur la terre. Work is part of a man's mission on work. Donk, soudènman, lè vi de travay yon gason pa mache byen. Suddenly, when his work life is not going Menm si well, tout lòt bagay sanble y ap mache byen nan lavi, even if everything seems l ap like it's yon going òm well, fristre. he's going to be a frustrated man. Ou ka ofri lò avèk lajan nan kay la. You can offer him money and gold. Ou kapab pi bon madanm. You can be the best wife. Li kapab genyen pi bon pitit. You can have the best kids. Men lè l pa santi l ap fè yon bagay ki gen valè But when he doesn't feel like he's doing something of value nan sosyete in a, the society, li pa santi l ap kontribye if he feels like he's not de fason contributing valerez nan fanmi a li, valuable way to his li vin family, fè l santi l fristre. Now he feels frustrated. Donk, sa k pase, donk, fristrasyon ke sa k pa mache byen nan travay yo, What's not going well in the ban m work, di sa, lè bagay yo pa mache byen nan travay li, when things are not going well in his job, fristrasyon sa, this frustration, li mennen l nan kay la. He brings it to the Donk, house. paske li pa satisfè avèk vi pwofesyonèl li, Because he's not satisfied with li his vin yon professional òm life, fristre. He's a frustrated man. E fristrasyon sa And that frustration afekte atmosfè familyal la. affects the family atmosphere. Li gen dwa genyen de, ou gen dwa wè genyen de, kòman te ka di sa, des moments de colère. There could be moments of Li ka gen anger. pwoblèm de kòlè. He can have anger problems. Li ka vin gen pwoblèm kote yo rele sa, li k ap chache sa yo rele des faux fuyants, yo rele sa escapes an anglè. He can find escape Des faux routes. fuyants kote l ap pase tan devan televizyon. And he's spending time in front of the L ap TV. bwè, He's drinking. l ap mache nan jwe domino. He's playing Paske l dominoes. gon bagay k ap strese, l ap eseye bliye. Because he's trying to forget the stress that's bothering Èske legliz him. konprann sa m ap di la? Is the church understanding? Donk, l ap chache des faux fuyants. He's looking Donk, for li ka escape routes. manifeste It can manifest sou fòm pònografi, in form of sou fòm pornography, domino, in a form of sou playing fòm dominoes, bwè, in a form of drinking, sou fòm gaspiye tan. in a form of wasting Paske time. gon bagay a lenteryè li pa alèz Because ladan. there's something inside of him that's not Donk, l ap comfortable. chache fè des choses ki pou okipe mind li, He's gonna now seek to ki pou occupy fè l his bliye mind pwoblèm to li. make him forget his Epi problems. abitid sa yo detwi l. And his habits gonna destroy E l him detwi tout fanmi. and destroy his whole family. Men rezon an, se paske l pa satisfè avèk lavi. The reason is because he's not Donk, satisfied with lòske his w se yon life. fanm, When you're a woman, li enpòtan pou priye pou siksè mari w nan domèn travay. It's important to pray for his success in his Lè professional yon life. gason gen siksè nan domèn travay, kè l kontan. When a man has the success, he's happy. Lè l santi la biznis la ap avanse byen, kè l kontan. The business is doing well, he's Lè l happy. santi l ap fè byen nan travay, kè l kontan. When he's doing well in his job, Si he's l nan le happy. ministè, lè ministè la ap avanse, kè l kontan. When the ministry is going well, he's Men lè l happy. wè l p ap avanse nan lavi, l fristre. When he's not going forward in E life, he's fristre frustrated. sa, fristrasyon sa afekte tout domèn nan lavi. And that frustration affects every Donk, area youn of nan his bagay life. ke w fè antanke fanm, One of the things you do as a ou woman, priye pou vi de travay mari w. pray for his professional life. E ou priye pou vi pwofesyonèl li. You pray for his work. Dezyèm Also. bagay mwen te di w pou priye pa rapò a yon òm. The second thing to pray about for a Se man, ke òm, yon òm, non sèlman li gen vilnerabilite pa rapò a vi pwofesyonèl li, a man is not only vulnerable in his professional men life, yon òm li gen vilnerabilite pa rapò a ego li, pa rapò a estime de soi l. He's vulnerable also with his ego. Lòm, gason gen tandans gen yon ego, yon moi ki pli gran ke les femmes. Men have a tendency to have a greater ego than the woman. Mentnan, sa pa gen anyen ki mal pou gen yon bòn estime de soi. There's nothing wrong to have a good self-esteem. Pa gen anyen mal pou fyè de tèt ou. There's nothing wrong with being proud of Men yourself. gon kote lè w rive, But when you get to lè w a point twò fyè de tèt ou, when you're too proud of lòske yourself, fyète sa demezire, when that pride is too li much, pa rele fyète ankò, it's no li rele longer, ògèy. it's now it's called pride. E l vin tounen youn nan peche ke Letènèl pi rayi ke tout lòt peche. And it's one of the sins that the Lord hates more than any other sin. E gason gen tandans pli ògeye ke les femmes. And men have a tendency to be more prideful than Donk, women. fanm yo genyen konba pa yo ke nou pral pale de li The talè. women have their own struggle. We're Men going to talk òm about yo it. gen konba pa yo. But the men have their E own youn nan struggle. konba ke òm genyen, òm gen pwoblèm le moi. One of the struggles Yo of a gen man is pwoblèm pride. ògèy. They have a pride problem. Donk, di moman, pandan m ap di w konsa pou priye pou siksè yo a, As I'm talking about pandan w praying ap for their priye pou success, siksè, priye pou imilite. while you're praying for his success, Paske pray for his anpil humility. fwa, kou l kòmanse gen siksè, imilite a siksè a monte nan tèt li. When he has success, the Kou l success gen goes to his lajan, head. lajan monte nan tèt When he li. has money, the money goes to his Èske w tande head. sa m ap di a la? Do you hear what I'm saying? Kou l gen lajan, kou l gen lajan, lajan monte nan tèt When li. he has the money, now the money goes to his E head. gen kèk fwa, lajan ka tèlman monte nan tèt li epi l kraze fanmi an. And the money can so go to his head, he can break Sa vle his di, lè l family. te fèk marye, l te marye avèk sèvant sa a. When he first got married, he married to Nou a ap woman. goumen avèk lavi ansanm. They're struggling together. Nou bat lamizè avèk lavi They're ansanm. going through misery Nou renmen together. depi lontan. We've been in love for a long time. Ou konprann mwen, nou pran moman nwa yo ansanm. We've had the dark times Epi together. kounye a l al lekòl de medsin. Now he goes to medical school. Epi l gradye kounye a l medsen. Now he's a doctor after Epi graduating. soudènman l twouve madanm nan twò ba. And suddenly the woman is too low for him. Ah, pale avè m. Oh, talk to me. Li santi l bezwen yon lòt moun. He feels like he needs Li someone santi l else. pa tèlman fyè ankò pou l ap mache avèk dam He's sa. not so more proud to be with Èske this legliz woman tande sa m ap anymore. di a la? Is the church understand? Donk sa, lèzòm souvan gen pwoblèm ego. Anpil òm, A lot of men, lè yo gen siksè, when they have success, yo gen tandans, yo kapab fè fos wout. They can have a false route. Ah, e l ka menm brize fanmi yo. And it can even destroy their family. Paske siksè a monte nan tèt yo. Because the success Donk gets to their priye pou head. siksè mari w, Pray for the success men of your husband. paralèlman, But parallelly, priye pou imilite pray for him to be humble. egalman lakay li, And ki ekstrèmman enpòtan. That's very important. Twazyèm bagay mwen te di ki te fò yè swa. The third thing I said that was powerful last Mwen night. te di konsa, priye pou seksyalite mari w. I said to pray for his sexual life. Priye pou vi seksyèl mari w. Pray for your husband's sexual life. Ah, donk, e non sèlman priye pou vi seksyèl li, Not only pray for his sexual men mwen life, te di konsa, priye pou de boul je Letènèl but mete nan also tèt li pray a. for the two eyes that he has. De boul je Letènèl mete nan tèt li a. Pray for the two eyes that he has. Donk, m te di konsa, priye pou yo. I said, pray for them. E donk, epi fè, mete devwa ou pwòp tou. And then do your homework Ah, correctly. pale avè m, pale avè m, pale, pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m kòmsi ou pa konprann mwen. Don't act like you don't understand. M ap pale afè franse avè w pou al vin fè m pale kreyòl. M di konsa, w ap priye pou misye. You're gonna pray for him. Epi mete devwa ou pwòp. And pray correctly. Kreyòl pale. Ok. You understand what I'm saying? Paske yè swa m te di w konsa, Because last night I said, yon òm, a man, lè w gade yon fi pase avèk yon jip kout, when a woman with a tight epi ra skirt, dèyè, and then the skirt pou is l pa tight, gade, for him not to look at her, fò l genyen les trois S. He needs to have the three S's. Fò l sove, He needs to be saved. Fò l sanktifye, He needs to be sanctified. E fò l satisfè. And he needs to be satisfied. Yeah, les trois S, The les three trois S's. The three Fò l sove, He needs to be saved. Fò l sanktifye. He needs to be sanctified. E pa sove sèlman, non. Not just Paske l ka saved. sove, l pa sanktifye. Because he could be saved Fò and l not be sanctified. sanktifye. He needs to be E fò l sanctified. satisfè. And for he needs to be Se sa k fè satisfied. met devwa ou pwòp. Do your homework correctly. Moun k ap tande m yo di amèn. Shout amen. Alelouya. Hallelujah. Ey, ey. Kounye a, èske m mèt pale de medam yo? Now can I talk about the women? Ey. Kounye a, mesye ki avè m yo, The men who are with me, fò m pale la kòman pou n priye pou madanm nou. We're going to talk about how to pray for your wife. Kòman pou n priye pou fanm ki enpòtan nan lavi nou. How to pray for the important women E in your life. priyè sa yo, se non sèlman pou madanm ou, And this prayer is not only for your wife, men se pou manman ou tou. It's for your mother also. Se pou sè ou tou. It's for your sister too. Se pou kouzin ou tou. For your cousin too. Se pou madanm ou tou. For your Se pou wife. matant ou tou. For your aunt. Se pou yon zanmi fi. For your woman friend. Paske sa m ap pale yo la, yo afekte toutes les femmes. Because this thing affects Donk, every woman. premye bagay ou bezwen priye lòske ou gon fanm ki nan lavi ou. The first thing you need to pray about when you have a woman in Mwen your te life, gentan mansyone l yè swa. I mentioned it last night. Mwen te di w konsa, ou, yon òm ou bezwen priye pou sa vi pwofesyonèl. A man, you need to pray for his professional life. Yon fanm ou bezwen priye pou sa vi relasyonèl. A woman, you need to pray for her relational life. En d'autres termes, relasyon, lò gon fanm nan lavi ou, In other words, a relationship of a woman. Priye pou les différentes relations ke l gen nan lavi. Pray for the different relationships she has in her E m life. te eksplike yon mistè yè swa ke m vle reeksplike l ankò. I explained a mystery last night that I want to get back to. Mwen te di w konsa ke lè Bondye kreye lòm, I said that when li God created kreye man, l'homme de la poussière de la terre. He created man from the dust of the earth. Lè l ap kreye gason an, He was creating the man. Li kreye gason an de la poussière de la terre. He created him from the dust of the earth. E lè l fin kreye l, And after creating him, li di l konsa, li kreye l pou l travay e kiltive latè. He created him to tend and till the earth. Konsekaman, Consequently, yon gason, a man, sans his sense de valè pèsonèl li of his personal value konekte avèk travay li. is connected to his work. Lè travay li ap mache byen, li santi l gen valè. When his work is going well, he Sans feels like he's de valued. valè pèsonèl li His personal value konekte avèk travay. is connected to his work. Trè konekte avèk travay. It's very connected to his work. Yon fanm, A woman c'est un peu différent. is a little different. Mwen te di w konsa ke yon òm, We said that a man, li gen dwa gen yon bòn fanmi. He could have a great Li gen dwa family. gen yon bon madanm. He could have a great Li gen wife. dwa gen bon zanmi. He could have great friends. Li gen dwa gen bon fanmi ki antoure l. He could have. have great family around him. Men si l ap echwe nan lavi pwofesyonèl li, l ap fristre. If he's failing in his professional life, he's going to be frustrated. Menm jan tou, yon fanm, The same way a woman, oubyen kontrèman yon fanm, contrary to a woman, tout bagay gen dwa ap mache byen pou li pwofesyonèlman. Everything can be going well professionally for Li her. gen yon bon degre. She has a good degree. Li gradye lekòl. She has graduated from Li gen school. yon bon travay. She has a good job. Y ap ba l pwomosyon. They're giving her promotion. Bòs li ap fè l konpliman. The bosses are complimenting Men her. si anndan lakay li tèt anba, But if her house is upside relasyon down, avèk mari l pa byen. her relationship with her husband Relasyon is not avèk good. pitit li pa Her byen. relationship with her children are not good. Relasyon avèk lòt moun nan fanmi, bòpè, bòpè, bèlmè pa byen. Her relationship with her in-laws are Manman, not good. papa pa byen. They're not good. Si relasyon l avèk fanmi pa byen, If her relationship with her menm family is si l not gen good, tout siksè pwofesyonèl, even if she has all professional depi success, kay la p ap mache byen, the house is not working well, l ap fristre. She'll be frustrated. Èske se pa sa? Isn't that right? Depi kay la pa mache byen, If the house is not going kèlkeswa well, siksè l gen deyò, no matter how depi much success kay la she pa has, mache byen, if the house is not going moun well, ki enpòtan pou li, the people that are important to her, relasyon ki enpòtan the pou li, relationships that are depi yo important pa to her, mache byen, if they're not going well, l ap fristre. She'll be frustrated. L ap santi l afekte. She'll feel affected. Lè relasyon sa yo echwe, When these relationships fail, li menm li santi l echwe. She feels like she has failed. Paske l konekte tèt li avèk relasyon sa Because yo. she connected herself with the relationship. E santiman sa ankò li biblik. And the sentiment is also biblical. Paske si w al gade, lè Bondye ap kreye lòm, li kreye l de la poussière. When he created man, he created him from the dust. Epi l bay djòb pou l travay latè. He gave him the work to till the earth. Men lè l ap kreye lafanm, When he was creating woman, lafanm pa sòti de latè dirèkteman. The woman didn't come directly from the Li earth. sòti dans l'homme. She came from man. Sa vle di lafanm kreye nan relasyon. That means she was created in Li relationship. kreye an relasyon avèk lòm. She was created in relationship Li to sòti man. nan lòm. She came from man. E Bondye ba l yon djòb relasyonèl. And God gave her a relational Lè job. Bondye ba l job description li, When God gave her a job job description, description Adan, the job description of se Adam travay latè. was to till the earth, Kiltive, travay. To cultivate and to Job till. description, The job description, oubyen job description Èv, pa kont, But for Eve now, si w gade nan Jenèz chapitre 2 verset 18, if you look li menm, at Genesis 2:18, li di konsa, il n'est pas bon que l'homme soit seul. It's not good for man to be Epi alone. li di konsa, men job description li. Here's her job Je lui description. ferai une aide semblable à lui. I will give her a help that's Sa vle di manmzèl fèt nan relasyon. She was made in E relationship. Letènèl ba l yon job relasyonèl. And God gave her a relational Sa vle di job. w ap jwenn avèk mari w. That means you're gonna find your husband. Epi w ap jwenn avèk mari w. You're gonna find your Epi w ap husband. vin yon èd nan sa l ap fè a. And you're gonna be a help to W ap what he's vin yon doing. èd nan lavi. You're gonna be a help W ap in life. vin yon konpleman pou li. You're gonna complement him. K ap vin pèmèt ke l vin konplè. So he can be complete. Oh, ay, ay, ay. Si legliz konprann sa m di a, di glwa. Shout glory. Se sa k fè. This is why. Medam ki la yo. The women here. Moun ki pa ka, moun, medam ki poko marye. The women who are not yet married. Piske job ou Because your job se ede mari is ou, to help your husband. Kanpe avèk mari Stand ou, with your husband. Konplete, konplemante mari ou. Complement your husband. Lè w rankontre avèk yon nèg, When you meet a man, li gen dwa ba w tout bèl pawòl ki he can give genyen. you all nice words. Ou se yon solèy k ap leve. You're my sun. Hein, ou santi bon pase yon flè. You smell better than a W ap flower. pale se yon zwazo k ap chante. When you speak, it's like a bird singing. Epi lè w fin di l thank you pou tout konpliman sa And yo, after giving all the compliments, ou bezwen di l ki vizyon w nan lavi. You need to tell him what's your vision in life. Kote w prale. Where are you going? Ki pwojè ou genyen? What's your project? Ki plan ou genyen? What plan Sa do w you ap have? regle nan lavi? What are you doing in life? Paske Bondye kreye m pou m ede w. Because God created me to Men pou m help you. ede w, fò w ap fè yon bagay. But to help you, you need to be doing something. Pou m ede w, fò w ap fè yon bagay. To help you, you need to be doing Yon moun something. pa ka chita avèk pye w kwaze You cannot just sit down e pou mande pou m ede w. and then ask me to help you. Pou ede, fò w ap fè yon bagay. To help you, you need to be Si w doing ap leve yon chèz, m ap ede w. If you're gonna be Si w ap fè yon tab, m ap ede w. If you're gonna make a Si w ap table, I'm bati yon gonna help biznis, m ap ede w. If you're gonna build a Si w ap business, kanpe nan I'm gonna ministè, m ap ede w. If you're in ministry, I'm Men ki gonna help you. plan w? But what's your plan? Ki pwogram What's ou? your program? Ki vizyon w? What's your vision? Donk, lè m ap antre pou m ede, fò m konn sa m ap ede a. If I'm gonna help you, I Si need to know konprann what sa I'm m ap di a, helping. di glwa. If you understand, shout glory. Trè enpòtan. It's very important. Donk, li di l kreye l. He created her. Li kreye l He created her pou l kapab ede lòm. to help man. Pou l kapab yon èd pou li. To be a help for him. Pou l kapab yon sipò mantal. To support Yon him. sipò emosyonèl. To a support. Yon sipò moral. A moral support. Yon moun ki kanpe avè l nan lavi l, pou l pa santi l li kanpe tousèl. Someone to stand with him. Donk, ekstrèmman enpòtan. This is very important. E lè fanm nan pa jwenn sa li menm. And when the woman doesn't find Donk, sa that, kreye yon fristrasyon pou it li. creates frustration for her. Paske job li se pou l ede w Because her job is to help you avanse, men w pa pral okenn go kote. forward, but you're not going anywhere. Epi kounye a li santi lavi l sou back. depi lè l rankontre w And la. now her life is going backwards since she met you. Sa pa ka di amèn, amèn, di anmwe. Can't say amen, say ouch. Donk, priye pou, lè w ap priye pou, priye pou relasyon. Ban m di Pray sa. for relationships. Let me say this. Youn nan pi gwo priyè yon mari, kòman m te ka di sa? Youn nan pi bon jan yon mari kapab ede madanm li, One of the best ways for a husband to help his wife se priye pou tèt ou. is to pray for yourself. Gwo bagay m di w la. It's powerful what I said. Priye pou tèt ou. Pray for yourself. Priye pou mari ke Bondye vle w ye. Pray for the husband that God wants you to be. Paske jou mari ke Bondye vle w ye a, w ap sispann bay manmzèl headache. Because if you're the husband you need to be, you're going to stop giving her headaches. Wi. Youn nan jan yon pitit gason kapab ede manman l, One of the ways that a son can help his se mother priye pou l kapab pitit gason Bondye vle l ye. is to pray to be the son that God wants you to Paske be. jou pitit gason ke Bondye vle l ye Because a, if you're the right son, manmzèl fini avèk tèt chaje l. she's finished with the headache. Paske soufrans li se ou. Her sufferance is you. M ap reprann, soufrans li se ou. Her sufferance is Tèt you. chaje a se ou. The headache is you. Headache la se ou. The headache is you. Donk si w kapab, homme de Dieu ke Bondye vle w ye a, If you can be the man of God that mari wants, Bondye vle w the ye a, husband that God wants, pitit li vle w ye the a, child that God frè l wants, vle w ye the a, brother that God zanmi l wants, vle w ye a, the family that God pandan wants. ke w ap amelyore, While you're getting yourself lavi better, pa l ap amelyore. Her life is going to get better too. E Satan konn sa byen. And Satan knows that. Lè Satan bezwen atake yon fanm, When Satan needs to attack the woman, li pa manyen fanm nan he dirèkteman. doesn't touch the woman directly. Anpil fwa, A lot of times, li manyen gason ki enpòtan nan lavi fanm he sa. touched the husband that's important for that woman. M ap reprann wi. Let me say it again. Anpil fwa, lè Satan bezwen atake yon fanm, When Satan wants to attack li a pa woman, atake l he dirèkteman. doesn't attack her directly. Paske Bondye kreye l pou l konekte avèk yon Because òm. God connected her to connect Li to a man. atake lèzòm signifikatif de sa vie. He attacked the significant men of her E life. soudènman, l on soufrans. And suddenly there's suffering. Lè Satan, lè dyab bezwen fè Mari avèk Mat kriye, When Satan wants to make Mary and Martha cry, li pa bezwen fè yo malad. he didn't need to make them sick. L atake Laza. He attacked Lazarus. Li atake Laza. He attacked Lazarus. Mari avèk Mat ap kriye. Then they will cry. Lè l atake l'homme significatif de sa vie, They attacked the significant men of her soudènman, life. y ap kòmanse kriye. Suddenly they're going to start crying. Paske yo, Bondye kreye yo pou yo an relasyon. God created them to be in a Lè relationship. relasyon pa mache byen, yo malalèz. When their relationship is not going Lè well, they're relasyon pa uncomfortable. mache byen, yo santi yo pèdi sans de valè They pèsonèl. feel like they lose their Lè value. relasyon pa mache byen, yo santi yo echwe nan They feel lavi. like they failed in life. Alelouya. Ke Bondye transfòme tout òm nan fanmi sa yo, non de God Jézi. transform all of the men in your Leve family. men w anlè, di glwa. Shout glory. Di glwa. Shout glory. Di glwa. Shout glory. Hey! Tout gason bezwen fè priyè sa, di Seyè, All of the men say, Lord, ede m pou mari ke m dwe. Help me be the husband I have Ede m to pou be. m pitit gason ke m dwe. Help me to be the son that I Ede m need pou to m be. frè ke m dwe. Help me be the brother I need Ede to m pou be. m kouzen ke m dwe. Help me be the cousin I need to Ede m be. pou m tonton ke m dwe. Help me be the uncle I Ede m need to pou m be. bòpè ke m dwe. Help me to be the in-law I need to Au be. nom de Jésus In de Nazareth. Jesus' name. Donk, lè w ap priye, When you're praying, priye pou vi relasyonèl pray yon for the fanm. relational life of a woman. Relasyon. Her relationships. Paske sa se yon bagay ki enpòtan pou li menm. Because it's important for her. Dezyèm jan ou kapab priye pou madanm ou, The second thing you can pray for your wife about, ou bezwen priye pou sa ki rele son image personnelle. You need to pray for her personal image. Self image, imaj pèsonèl. Her self-image. Oubyen image de soi. Or her self-worth. Sa ekstrèmman enpòtan. This is very important. Sa se youn nan domèn That's one of the areas ke yon fanm that a woman kapab soufri ladan can suffer in. E ke ènmi an atake yon fanm And the enemy attacks a woman prèske chak jou. almost every day. Mentnan, gon bagay ke m te di yè swa There's one thing I said last night pa rapò a la sexualité, according to sexual life. Ke m pa di men ke m te dwe di. I didn't say it, but I should have said it. Lè m t ap di w konsa, priye pou lavi seksyèl mari w. When I said to pray for your husband's sexual life, Ou dwe konnen ke yon òm li asayi avèk imaj seksyèl à longueur de journée. A man is bombarded with sexual images all day long. An mwayèn, And average, pa jou, every day, ant sa w wè nan televizyon, Between what you Sa see w wè on sou TV, entènèt, what you see on the internet, sa w wè nan yon bis, what you see on a sa bus, w wè nan yon mall so pandan w what you see sòti, in the mall, sa w wè sou yon iPad ki nan men what you see w, on your sa w wè sou yon iPad, telefòn. what you see on your phone. Pa jou, Every day, yon moun ekspoze apeprè 5000 piblisite. Someone is exposed to a Ki pase 5,000 nan yon fraksyon de commercials. segonn. 5000 piblisite. 5,000 commercials. E majorite de piblisite sa And the yo, majority of these commercials, yo gon bagay seksyèl ladan. they have something sexual in them. Ou pa ka konprann sa. You don't understand that. Y ap vann yon machin. They're selling us cars. Yo mete yon fanm toutouni They kote. put a naked woman next to Ok, it. sa machin nan gen pou l wè avèk fanm toutouni? What does the car have to do with a naked woman? Y ap vann yon machin, yo mete yon fanm toutouni kote l. There's a naked woman. Nenpòt sa y ap vann nan, yo mete yon moun toutouni kote l. Anything they're selling, they put a naked woman by it. Donk, soudènman, donk se sa ke m toujou ap di, always, toujou priye pou mind, pou panse mari w. Always pray for the mind of your Paske husband. lè l sòti deyò, Because when he goes out, l ap fè fas a des milliers de publicités sexuelles he's going to face a lot of sexual ke li oblije jere. that he needs to manage. Èske nou konprann sa m ap di a? You understand what I'm saying? Mentnan, piblisite seksyèl sa yo, The sexual commercials, non sèlman yo afekte des hommes, not only do they affect the men, men yo afekte des femmes but they affect également. the women too. Yo pa afekte òm nan menm jan avèk fanm nan. It doesn't affect the men the same way as the woman. Li afekte l It diferaman, affects them differently, men l afekte tou lè de. but affects the two. Lè yon, pa egzanp, moun ap kondwi. For example, someone is driving. On koup ap kondwi. A couple is driving. Epi soudènman yo pase yon pano piblisitè. And suddenly there's a public Kote yo ap fè anons, m pa konnen, pou yon nouvèl Mercedes k ap vini. Where they're advertising a new Mercedes. Epi yo mete yon fanm kanpe avèk yon bikini. And there's a woman with just a bikini on. Ok, lè yo pase advertisement lan, When they put that advertising, nèg sa, this man, si l pa sove, sanktifye, satisfè. If he's not saved, sanctified, and satisfied, Si l pa sove, sanktifye, satisfè. If he's not saved, sanctified, and satisfied, Nan yon fraksyon de segonn, li deja wè tout sa l ta fè. In a split second, he sees anything he could do. Li deja wè tout sa l ta fè. He sees everything he could do to the woman. Eh, sa k pa ka di amèn, di anmwe. You can't say amen, say ouch. Sa se tantasyon òm nan. That's the temptation of the men. Men fanm nan ki gade, fanm sa ki gade foto a tou, The woman who looked at the same picture, li fè fas a yon lòt tantasyon. She has another temptation. Paske òm nan wè tout sa l ta fè. Because the man sees everything he can Men do. fanm nan li menm, li wish, li swete ke l te genyen kò fi sa. But the woman wished that she had the woman's body. Li swete se li menm ki te gen janm sa. She feel like she was who had Se to have li menm those ki te legs. gen ren sa. She should have had that. Se li menm ki te gen sen sa. She should have had those Se li menm ki te gen cheve sa. She should have had that hair. Donk tou lè de fè fas a yon tantasyon. They both have temptation. Lòm nan tante pa rapò a seksyalite. The man is tempted to sexuality. Fanm nan tante pa rapò a imaj tèt li. But the woman is tempted to her self-esteem. Donk soudènman li gade fanm sa. Suddenly she sees the woman. Epi li santi kankou gon nivo l pa rive nan lavi. And she feels like she hasn't got to a level in life. Paske l pa menm jan avèk fanm sa. Because she's not the same way as the woman. Donk yon fanm mennen yon gwo konba o nivo de imaj pèsonèl li nan sosyete sa. A woman has a big fight in her personal image in Paske this gon society. pakèt imaj nan magazin, There's a lot of images in the nan magazine, televizyon, in the TV, sou entènèt, on the internet. Epi k ap di w men kòman yon fanm ta sipoze parèt. And it tells you how is a woman is supposed to look. Epi si moun sa pa byen ekilibre mantalman, If you're not well balanced si l pa mentally, gen anpil lapawòl, if they don't have a lot of the word, l ap santi se tankou li menm li se yon mistake. Then she'll feel like she's a mistake. Paske sosyete a prezante yon standard de beauté. Because the society presented a standard of beauty. Yon canon de beauté. A standard of beauty. E si l pa konnen sa, And if she doesn't know donk that, soudènman, suddenly, kèlkeswa jan Bondye kreye l la, no matter how God created her, èske n tande sa m ap di a la? You hear what I'm saying? Epi l ap konpare l pa rapò ak sa. She's gonna compare herself Men to sa m that. bezwen rann nou kont. But what I want you to Ou bezwen rann nou realize, kont ke Bondye nou genyen se yon Bondye de varyete. God is a God of variety. Èske w wè tout flè menm jan? All the flowers the Èske w wè same. tout pyebwa menm jan? All the trees the Èske w wè same. tout wòch menm jan? All the rocks the same. Letènèl pa gon wòch ke l kreye epi l di tout wòch dwe sanble wòch He sa. didn't create one rock and say all the Chak rocks need to wòch look gen like wotè this. pa l, Every rock li has gen its height, gwosè pa l, has its li gen size, koulè pa l, has its color, li gen fòm pa l, has its form. Epi l se kreyati Letènèl. And it's the creation of Lòske w God. se yon fanm, ou bezwen gade kèlkeswa foto a, When you look, epi pou look at the tchipe l, picture and to look at epi the pou world. di, je suis une créature merveilleuse, I'm a marvelous et mon âme le reconnaît bien. And my soul Si w knows. konprann sa m di a, leve men w di glwa. If you understand it, shout glory. Trè enpòtan. It's very important. Sa se yon danje pou n evite. It's a danger to Dayè, imaj w ap gade, w ap konpare tèt ou avè l la, The image you compare yourself to, li pa menm reyèl menm. It's not even real. Li pa menm reyèl. It's not even real. Li pa menm reyèl. It's not even real. Premyèman, mwatye nan dèyè a pa pou manmzèl. Half of the butt is not even really hers. Mesye, ban m, ban m, oh, sorry, sorry, sorry. Ah, sorry, sorry. Sorry. Se plastik li ye. It's plastic. Se. E m pa konnen kòman bagay yo pral dewoule ces jours-ci. I don't know how things are going to work nowadays. Mwen menm, nan zòn Aventura, In Aventura, m ap gade bò Aventura Mall, m wè gon piblisite y ap fè. There's a commercial that they're doing. Y ap piblisite moun ki vle ranje dèyè yo, y ap ba dèyè. They're advertising Moun ki people who bezwen want butts. tete, y ap bay tete. Those who want breasting Moun have ki bezwen breasts. sa, y ap bay sa. Men sa k atire atansyon m, But what catches my se ke attention? yo di, si w pa gen lajan, They said if you don't have money, y ap ba w yon loan. They're going to give you a loan. Wi, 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 se sa yo make nan paj piblisitè a. Si w pa gen lajan, y ap fè w yon prè. If they don't have money, they're Kounye a, gonna m ta give renmen it to you. konnen, kounye a, si w pa peye loan nan, èske y ap vin pran bò dèyè? If you don't pay the loan, are they gonna take the Ah, ann serye, èske y ap vin pran? Let's be serious. Èske y ap fè yon foreclosure sou li? Are they gonna foreclose the butt? Èske l ap fè foreclosure? Are they gonna foreclose on it? Non. Paske lè w pa peye machin ou, yo pran. When you don't pay the car, lè w pa peye kay ou, yo pran. Lè w pa peye salon an, yo pran. When you don't take the living room, Men kounye a sa, yo di yo mete l, labank ba ou l. Bon, si w pa peye l. But what if you don't pay that one? Sa k pa ka di amèn, di anmwe. Can't say amen, say ouch. Donk, moun w ap gade nan televizyon an, The people you see in the TV, se pa de kout kouto. There's a lot of knife. Se pa de bagay atifisyèl ki la. There's a lot of synthetic things there. Apre sa fin fèt. After that's done. Apre sa fin fèt. After that, Kounye a moun nan fin pran foto a. After taking the picture, Apre yo fin ajoute tout bagay sa yo. After putting all these things, Kounye a yo pral mete foto sa. They're gonna put this picture Ouh, nan ti pwogram yo rele Photoshop. On something called Photoshop. Ouh, Photoshop menm se bagay nòmal nèt. Photoshop is very Sa vle good. di, lè w gen Photoshop, ou gen dwa gen ti pli. You can have wrinkles. Epi moun nan li peze yon bouton, li retire pli a. And then they just push a Ou gen dwa button, gen they ti take out the wrinkles. bouton. You can have a Li peze pimple. yon bouton, li efase And then bouton. they just erase the pimple. Se sa k fè gon seri de moun, lè w rankontre avèk yo, ou wè yo bèl, lè w wè yo nan televizyon, ou wè yo bèl. Some people you see on TV, they look very nice. Epi jou ou wè l an pèsòn. But when you see them in person, Gon dam, m p ap di non l, m p ap di non l. There was a woman, I'm not gonna say her name. Paske se yon gran selebrite li ye. Because she's a celebrity. Se youn nan pli gran selebrite aktyèl, donk m p ap di non l. One of the greatest celebrities. Men se yon gran selebrite li ye. But she's a great celebrity. Ki trè alamòd, ki gen show nan televizyon. She has shows all over. Epi manmzèl se youn kòm yo konsidere kòm standard de beauté. They consider her as a standard of beauty. Nan tout foto magazin, ou wè se manmzèl kòm moun y ap prezante kòm moun ki bèl, ki byen, ki bèl, ki byen prezante. They always present her as someone who's beautiful. Men lè m ap gade manmzèl sou foto magazin, But when I look at her on the pictures, li toujou parèt yon dam, ou konprann mwen, li sanble yon bèl wotè, yon dam 6 pye 6 pous. She looks like she's 6'6". Hein, li sanble yon moun 6 pye 6 pous, She looks like she's 6 feet 6. Epi yon jou, manmzèl vin Miami. And one day she came to Miami. Epi y ap chache yon pastè ki pou priye pou fè seremoni kote l t ap la. And they're looking for someone to have a Epi lè l rive, yo te envite m pou m priye. And then they invited me to pray. Epi manmzèl se te yon selebrite. And she was a celebrity. Epi m vini pou m al priye. And I went to go pray. Epi manmzèl parèt. And she came. Lè m vire kote m nan m wè yon ti yonyon. And I see a little onion. M wè yon ti yonyon. I see a little onion. Men nan televizyon, But in the TV, manmzèl parèt tankou yon bagay ekstraòdinè. She looks extraordinary. Ou bezwen kontan jan Bondye kreye w la. You need to be happy of God. Ou bezwen satisfè jan Bondye kreye w la. You need to be satisfied of Ou bezwen renmen bon jan Bondye kreye w la. You need to love how God created you. Leve men w anlè, di glwa. Shout glory. Pa konpare w avèk pèsòn. Never compare yourself to anybody. Pa fè konpetisyon avèk pèsòn. Never compete with anyone. Pa eseye kopye sou pèsòn. Never try to copy Mwen se yon kreyati mèveye. I'm fearfully. Pase tan dans la présence de Dieu. Spend time in God's Pou la gloire de Dieu anvayi w. So his glory can Pa gen bote ki pi bèl ke la gloire de Dieu. There's no beauty Pa gen bote ki pli. excellente que la gloire de Dieu. There's no excellent Pa beauty gen than God's bote ki glory. pli siprèm ke la gloire de Dieu. Beauty than God's Leve men w di glwa. Shout glory. Donk, li enpòtan. It's important Priye pou imaj pèsonèl madanm ou. To pray for her image. E twazyèm bagay, dènye bagay m ap vle di w pou priye nan, pou madanm ou. The third and last thing to pray for your Non wife sèlman about, m te pale de relasyon, not only m we pale talk de about relationship, imaj pèsonèl. Twazyèm bagay, the third thing, ou bezwen priye pou li pa rapò avèk madanm ou. You need to pray Sa about your wife. enpòtan This is anpil. important. Se pou enkyetid. For her fears. Enkyetid. Her fears. Lèzòm, Men, yo plis susceptibles à l'orgueil que les femmes. They're more susceptible than pride Mais than les women. femmes, But women plus susceptibles aux inquiétudes que les hommes. Are more susceptible to worry than Yon men. fanm gen tandans enkyete l pi plis ke yon She òm. has a tendency to worry more than Donk, li men. gon pakèt kesyon li gen pou l poze. She has a lot of questions to ask. Donk gen kèk fwa kesyon sanble yo pa menm konekte avèk sikonstans nòmal la. Sometimes the questions Men are yo not even poze tèt connected yo with the anpil kesyon. But they ask themselves a lot of questions. You know, e si pitit la pa pase klas la? What if the child doesn't pass E si the m pa class? gen lajan pou m peye mortgage la? What if I don't have money for the mortgage? E si mari m mouri avan lè? What if my husband E si ti dies? boul sa tounen yon kansè? What if this becomes E si m cancer? pa ka fè pitit? What if I can't have E si children? m gen this, e si m gen What that? if I have this Donk, and that? yon fanm gen tout yon seri de kesyon ki nan tèt li. A woman has a lot of questions in Bagay her ki mind kapab rive nan lavi. of things that can happen in life. Bagay petèt negatif ki kapab rive nan lavi. Negative things that can happen Donk, in life. konsekamman, lè w se yon òm, Consequently, when you're a man, ou bezwen ap priye konstamman you need to be constantly praying pou lapè for peace de Dieu of God lakay madanm ou. in the life of Nan your wife. Philippiens chapitre 4, In Philippians 4, li di, et la paix de Dieu it says that the peace qui of God surpasse toute intelligence des that hommes overtakes all garde vos intelligence, cœurs et vos pensées. keep your heart and your Donk, thoughts. lè w se yon mari, When you're a w ap husband, priye pou madanm ou. you're praying for your wife. Priye pou Bondye bay madanm ou lapè. Pray that God gives her Lapè peace. nan tout domèn nan lavi. Peace in every area Paske of her gen life. kèk fwa ènmi an kapab vini avèk de panse. Because the enemy can come with thoughts. E lè panse sa yo pa kontwole, And when those thoughts are not controlled, yo kapab vin yon fòterès. they can become strongholds. Lè l vin yon fòterès, When it becomes a stronghold, ènmi an vin jwenn yon mwayen pou l opere the enemy has e pou l foot to operate. pou bay tout kalite pwoblèm. To give her all types of Donk, problems. priye pou lapè Pray for peace lakay madanm ou, in your wife's ki ekstrèmman enpòtan. That's very Alelouya. important. Hallelujah. Epi mesye yo, And the men, m pral di w menm bagay la tou. I'm going to say the same thing. Met devwa ou pwòp. Give your homework Sa vle correctly. di tout sa w ka fè pou ka fè gen lapè. Everything that you can do to Tout contribute sa to w ka peace. fè pou redui enkyetid. Everything for you to do to Fè yo decrease pou worry. redui enkyetid. Do it to decrease the Pran worry. responsabilite w antan kòm. Take your responsibility as Ofri man. sekirite nan kay la. Offer security M ap in the reprann wi la. house. Let me say it Ofri again. sekirite nan kay la. Offer security in the house. Sekirite fizik. Physical security. Sekirite finansyè. Financial security. Sekirite emosyonèl. Emotional security. Sekirite espirityèl. Spiritual security. Èske nou tande sa m ap di a Do la? you hear what I'm saying? Ofri sekirite sa yo. Offer this Donk ki security. pèmèt ke l pa bezwen enkyete. Now she's not going to be worried. Sekirite espirityèl. Spiritual security. Pou l santi w se yon òm de priyè nan So she kay la. can feel that you're a man of Si prayer. dyab la atake, If the devil attacks, li konnen mari m ap reponn dan she knows lapriyè. her husband will answer M pa in nan prayer. batay la pou kont mwen. I'm not by myself. Èske nou tande sa m ap di a la? You hear what I'm saying? Sekirite emosyonèl. Emotional security. Kote l konnen ou gen kontwòl sou tanperaman. She knows you control your Ou gen behavior. kontwòl sou kòlè. You control your Si l anger. kite w avèk pitit la nan kay la, If she leaves you with a child, ou pa pral sabote l jiskaske yo rele you're not polis. gonna slap him until they Paske call ou gen the police. kontwòl sou tèt ou. Because you have control over yourself. Sekirite finansyè. Financial security. Paske gon bon travay. Because you have a good job. Epi lè chèk la touche, chèk la antre nan kay When la. the check comes in the house, Li pa al nan disko, li pa al nan jwe bòlèt. it doesn't go to the club or Chèk la antre nan kay la. lottery, but it Li goes pa in al the house. jwe game. It's not going to Li pa al game. achte gwo televizyon, tandis ke la poko kay la poko ka peye. It doesn't have big TVs and the rent Li can be pa paid. achte kòm, li pa al achte telefòn dènye modèl, It didn't go tandis and ke buy the timoun yo last pa gen phone, rad. but the children don't have clothes. Eh, pale avè m. Speak to me. Ofri sekirite finansyè. Offer financial security. Pou kapab gen lapè nan kay la. So you can have peace in the Pou kapab house. gen lapè nan kay la. You have peace in the house. M sonje gon lè mwen te New York. There was a time I was in New Lè York. sa mwen menm avèk Pat nou te apèn renmen. Me and Sister Pat, we just started Epi nou te dating. New York. And we're in New Nou te York. nan Jamaica Avenue, New York. We're in Jamaica Avenue in New York. Epi nou ta pral achte yon pate nan yon restoran ayisyen. We're buying a patty at a Haitian Ok, restaurant. donk nan yon restoran ayisyen kote y ap fè pate. In a Haitian restaurant. Epi n ale. Then we went there. Epi m t ap kondwi. And I was driving. Epi Pat te chita kote m. Sister Pat was sitting next to me. Epi m pake devan restoran I parked in front of the restaurant. Epi Pat desann machin And nan. Sister Pat got out of the car. Et il arrive pandan m desann machin nan, And while I got out of the car, nou wè gen yon polis. A police officer. Yon polis ki vin kanpe dèyè. A police officer came behind us. Epi Polis la vin kanpe dèyè m, li vin kanpe bò machin nan. The police came by the car. Epi li mande m pou lisans mwen avèk driver's license and registration. And he asked me for Donk, my license. Pèmi de kondi avèk anrejistreman machin nan. My license and my Donk, registration. Epi li mande m sa. He asked me for that. Epi pandan l an konvèsasyon avè m, While he's talking to me, Pat li menm desann machin nan pou l al achte pate a. Sister Pat got out of the car to buy the patty. Epi pandan Pat ap antre nan restoran ayisyen pou l achte pate a, While Sister Pat was going to the te Haitian gon restaurant, Jamayiken ki sot achte yon pate nan menm restoran. There was a Jamaican woman that was buying the patty at the same restaurant. Epi l wè Pat k ap antre nan restoran. And Sister Pat was going to the restaurant. Epi li gade, li wè polis la kanpe. And she looked at the police that stopped the Epi li di Patricia, And she said to Patricia, "Hey, woman, Woman, the police stop your man." Polisye arete madanm ou. Li di, "Woman, the police stop your man." Polisye arete mari ou. Ou konnen jan Jamaican pale. You know how Jamaicans talk. "Ah, what are you doing, girl? Kisa w pral fè la? What, girl? Kisa ki fè la? The police stop your man." Polisye arete mari ou. Li di, "It's not time for party. Se pa lè pou pati. Stand by your man." Al kanpe bò kot mari. Stand by your man. Al kanpe bò kot mari. Stand by your man. Kanpe bò kot mari. Ebyen, m vin di w aswè a, stand by your man. Kanpe bò kot mari. M vin di w aswè a, stand by your woman. Kanpe bò kot madanm ou. M vin di w kanpe pou madanm ou dan lapriyè. Stand by your woman in prayer. M vin di w aswè a, kanpe pou pitit ou dan lapriyè. Stand for your children in prayer. M vin di w aswè a, kanpe pou mari w dan lapriyè. Stand for your husband in prayer. Gon bagay ki pi plis dan lemonn. There's more, something that's M konnen apre George Floyd fin pase la, I know after George Floyd died, moun pè tout kalite de polis. Everybody's scared of Depi yo wè polis rete fanmi yo, When they stop your yo di al family, kanpe kot mari they yo. said, "Go stand by your Paske husband." polis rete yo. Because the police Men m di w stopped them. konsa, pi gwo pwoblèm nan, The greatest se pa problem polis li ye. is not the police Se officer. Satan le dyab li ye. It's Satan. M vle di w Satan le dyab Satan. vle detwi mari He wants to destroy your Satan le dyab He wants vle detwi madanm ou. destroy your wife. Satan le dyab Satan. vle detwi pitit He ou. wants to destroy your Satan le children. dyab Satan. vle detwi fwaye He wants to destroy your So m vin family. di w aswè a, I'm here to tell you, kanpe pou mari. stand for your Mwen vin di w husband. aswè a, I'm here to tell you, kanpe pou madanm ou. stand for your Mwen wife. vin di w aswè a, I'm here to tell you tonight, kanpe pou pitit gason stand for your son. Mwen vin di w aswè a, I'm here to tell you kanpe tonight, pou pitit fi w la. stand for your Mwen vin di w daughter. aswè a, I said tonight, kanpe pou maryaj la. stand for your Mwen vin di w aswè a, I said tonight, kanpe pou fwaye la. stand for your Mwen vin di w aswè a, I said tonight, kanpe pou fanmi la. stand for your Au nom family. de Jésus de In Nazareth. Jesus' name. Paske si w pa kanpe, Because if you don't pa gen stand, pèsonn k ap kanpe. no one will stand. Si w pa kanpe, If you don't stand, pa gen pèsonn k ap no kanpe. one will stand. Si w pa entèsede, If you don't intercede, pa gen pèsonn k ap no one will entèsede. intercede. Si w pa priye, If you don't pray, pa gen pèsonn k ap no one priye. will pray. Si w pa goumen, If you don't fight, pa gen pèsonn k ap no one goumen. will fight. Si w pa konbat, If you don't pa gen fight, pèsonn k ap no one konbat. will fight. Alelouya. Hallelujah. Kèlkeswa kote w ye a Bethel, Wherever you are in leve kanpe w sou pye w kounye a. Stand on your feet. Mari kòmanse mache. Husband, Madanm walk. kòmanse mache. Wife, walk. Kòmanse mache nan tout kay la. Walk in your Mwen vin house. di w kanpe pou mari w. Stand for your Mwen vin di w kanpe pou madanm ou. Stand for your Mwen vin di w kanpe pou kouzen sa. Stand for your Mwen vin di w kanpe pou frè sa. Stand for your Mwen vin di w brother. kanpe pou sè sa. Stand for your Mwen vin di w sister. kanpe pou les femmes de ta Stand vie. for the women Mwen in vin your di w life. kanpe pou les hommes de ta Stand vie. for the men in Mwen your vin di w life. kanpe pou relasyon ki nan lavi Stand w for yo. your relationship. Au nom de Jésus de Nazareth. In Jesus' name. Kòmanse mache, kòmanse bat, mache bat men. Kòmanse bat men, mache bat men. Makarebeketaya. M santi yon onksyon espesyal. M santi yon onksyon espesyal pou la restauration des familles. Nan sal la aswè a. M santi yon onksyon espesyal pou la restauration des familles. Au nom de Jésus de Nazareth. Òm k ap tande m yo la. Mari k ap tande m yo la. Kòmanse priye. Kòmanse di Seyè, fè m mari ke mwen dwe ye a. Seyè, fè m mari ke m dwe ye a. Fè m mari ke madanm mwen vle m ye a. Fè m mari ke w rele m pou m ye a. Fè m pitit gason ke w rele m pou m ye a. Fè mwen frè ke w rele m pou m ye a. Fè m pitit pitit ke w rele m pou m ye a. Kòmanse priye la. Lèzòm kòmanse priye. Di Seyè, mwen rann mwen kont mwen fè mari madanm mwen soufri. Seyè, mwen rann mwen kont mwen fè manman m soufri. Seyè, mwen rann mwen kont ke m fè gran sè mwen yo soufri. Seyè, mwen rann mwen kont mwen fè granmè mwen soufri. Seyè, mwen rann mwen kont mwen fè kouzin mwen soufri. À partir d'aujourd'hui, fè m yon lòt òm. Retire egoyis lakay mwen. À partir d'aujourd'hui, fè m yon lòt òm. Retire move. Frape! Mache, priye, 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 priye. Makorabakatabaya. Rabababakatabaya. Rabababakatabaya. Se pou m sòti nan 40 jou sa yon lòt òm. Se pou m sòti nan 40 jou sa yon lòt mari. Se pou m sòti nan 40 jou sa yon lòt papa. Se pou m sòti nan 40 jou sa yon lòt pastè. Se pou m sòti nan 40 jou sa yon lòt. frè. Se pou m sòti nan 40 jou sa, yon lòt tonton. Se pou m sòti nan 40 jou sa, yon lòt kouzen. M rann mwen kont ke m fè moun otou de mwen soufri. Senyè, mwen rann mwen kont ke m fè Mari avèk Mat soufri. Mwen fè Mari avèk Mat soufri. Mari avèk Mat, ou depoze nan lavi m yo. Mari avèk Mat ki fè manje pou mwen. Mari avèk Mat ki ede m avèk rad. Mari avèk Mat ki kanpe kote m. Mari avèk Mat k ap ban m bwè. Mwen rann mwen kont ke m fè yo soufri. Mwen rann mwen kont ke m retire lapè yo. Mwen rann mwen kont mwen retire lajwa yo. Mwen rann mwen kont mwen retire lavi yo. Oh! Ratatabakataye, rabababakatabaya, ribekete. Priye, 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 priye. Miko rababakashikete, rabababakatabaya. Mache byen deside, mache byen deside. Mache byen deside, mache byen deside. Mache byen deside. Medam ki la yo priye. Priye o non de Jezi. Priye pou relasyon ki nan lavi w o non de Jezi. Mande Bondye pou l beni w nan domèn relasyonèl. Mande Bondye pou l beni w nan domèn relasyonèl. Mande Bondye pou l beni w nan domèn relasyonèl. Mande pou l beni mari w. Mande pou l beni pitit gason w. Mande pou l beni kouzen w. Mande pou l beni neve w. Mande pou l beni frè w. Mande pou l beni tout moun ki otou de w. Rebekedebo shakabarabaya. Rabababakatabaya. Pray. Ribakato sakarabaya, rabababa kotebebe, rabababa shiketeye, ramamama katabaya, rabababa katababa. Onksyon pou restorasyon familyal la, li la. Mika rabababa cha. Aswè, aswè, Bondye ap restore fanmi. Mwen di aswè a la, mwen di aswè a, nan priyè sa, Bondye ap restore fanmi. Nan priyè sa, l ap chanje yon kè. Nan priyè sa, l ap chanje yon mari. Nan priyè sa, l ap chanje yon pitit gason. Nan priyè sa, l ap chanje yon bòpè. Nan priyè sa, l ap chanje yon tonton. Nan priyè sa, l ap chanje yon kouzen. Gon onksyon de restorasyon familyal. Ribeketayata, pakarabakite, rabakatabaya, tekarababashiketebeye, parabakorababaye, namamamakorababa, pakarebekete, rabababakataya, rabamamashiketeye, rebeketeya, takashokorebeke, rabababakata, rababa. Priye nan tout Betèl yo, nan tout Betèl, nan tout Betèl, nan tout Betèl, mache priye, angaje kay la, angaje kay la, relache lapriyè nan tout kay la, relache lapriyè nan tout kay la, relache lapriyè nan tout kay la. Something mighty is happening here. Gon bagay espesyal k ap pase a Betèl. Mwen santi pandan priyè sa yo ap antre a Betèl. Pandan priyè sa yo ap antre nan salon yo. Pandan priyè sa yo ap antre nan chanm yo. Pandan priyè sa yo ap antre nan kwizin nan. Se pa sèlman pawòl yo k ap antre, men gon pwisans de restorasyon k ap antre. Namamakata, rabababakatabaya, rebeketabashikete, rabababakorebeteya, ribeketamayanadi, rutokoshata, takareketeye, nasakarabakite, rababatakaya. Nou di ba lapè, nou di lapè a Betèl, nou di lapè a Betèl, nou di lapè a Betèl, nou di tout soufrans a Betèl, yo tèmine. Nou di tout soufrans a Betèl, yo kanpe. M di yo kanpe. M di yo kanpe. M di yo kanpe. O non de Jezi. Priye pou imaj pèsonèl ou. Priye pou imaj pèsonèl ou. Mwen p ap konpare m avèk pèsòn. Mwen p ap konpare m avèk pèsòn. Pa konpare tèt ou avèk okenn selebrite. Pa konpare tèt ou avèk okenn fanm. Pa konpare tèt ou avèk okenn katalòg. Pa konpare tèt ou avèk okenn pano piblisitè. Pa konpare tèt ou avèk okenn magazin. Pa konpare tèt ou avèk okenn selebrite. Pa konpare tèt ou avèk pèsòn. Pray! Mesye ki la yo, pa konpare madanm ou avèk pèsòn. Pa konpare madanm ou avèk pèsòn. Pa gen flè, pa gen de flè ki menm. Pa gen de flè ki menm. Pa gen de wòch ki menm. Pa gen de mango ki menm. Pa gen de pyebwa ki menm. Letènèl bay chak mango l wotè pa l, gwosè pa l, fòm pa l, koulè pa l. Alelouya! O non de Jezi de. Jezi. Rabakedebeshe. Rababababakarabaye. Rababababa. Mama, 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 kebeke. Rebekedebeshe, kedebosaka. Rababa. Priye! Amwe! Rabakishekete, rabababakata, rabababakata, rebekete. Seigneur, restaure les familles. Seigneur, restaure les familles. Seigneur, restaure les familles. Seigneur, restaure maryaj. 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 Mitelebokoshata, rabababakitebeye, rabababakatabaya, namashiketeye, rabababako rababi, rutobokota, rabakusheketeye, namamamakoribata, rababababakite. Mwen deklare lapè, mwen deklare lapè. Tout madanm, tèt yo vle pati la. Tout madanm, tèt yo cho, tankou vye lanp. Tout fanm k ap tande m, ki enkyete. Tout fanm k ap tande m, ki panike. Tout fanm k ap tande m, ki gen lapè pa rapò a lavni. Lapè, pè ki pè, ki pè pou yo pa marye, ki pè pou yo pa fè pitit, ki pè pou yo pa tonbe malad, ki pè pou yo pa ka peye kay, ki pè pou yo pa echwe, ki pè pou timoun yo pa gaspiye. Aswè a, mwen mare tout fòm de pè. Mwen mare tout fòm de pè. Mwen mare tout fòm denkyetid. O non de Jezi, mwen deklare lapè. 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 Rabakatabayekete. Rabababakatabaya. Deklare lapè. Mwen deklare lapè nan kay ou. Mwen deklare lapè nan kay ou. Ribeketabashakatabaya. Pray. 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 Dans le nom de Jésus. Pwisans Bondye ap antre nan kay la. Pwisans Bondye ap antre nan kay la. Pwisans Bondye ap antre nan kay la. L ap antre nan fanmi. Alelouya. Mari k avè m. Si w gen madanm ou kote w, pran men madanm ou, priye avèk madanm ou. Si w avèk madanm ou, mari k ap tande m la, pran men madanm ou, priye pou madanm ou. Karabakatabayakata. Priye, priye pou madanm ou. Restorasyon nan Betèl yo. Aswè a, restorasyon nan fanmi yo. Aswè a, lapè nan fanmi yo. Aswè a, libète nan fanmi yo. Aswè a, nou kanpe, nou kanpe pou fanmi nou. Nou kanpe a la brèch kòm santinèl pou fanmi nou. Antanke òm, nou kanpe a la brèch kòm santinèl pou fanmi nou. Nou mande o non de Jezi, madanm nou prezève, timoun nou yo prezève, sè nou yo prezève, frè nou prezève. Aswè a, mwen leve vwa m pou fwaye m, mwen leve vwa m pou madanm mwen, mwen leve vwa m pou timoun yo, mwen leve vwa m o non de Jezi de Nazarèt. Aswè a, eklate glwa w, eklate glwa w, eklate glwa w. Rabakanda bayeleboso, rabakitelelebokoso. Aswè a, fò n kanpe nan pozisyon nou kòm santinèl, kòm santinèl. Nou kanpe a la brèch, pa gen vòlò k ap vin kraze fwaye sa, pa gen dyab k ap vin kraze fwaye sa. Aswè a, aswè a, nou kanpe kòm santinèl nan lento pòt la, kòm santinèl antanke gason. Mwen kanpe kòm santinèl pou fwaye m, pou fwaye m, pou fwaye m. Ou mete yon epe nan men m, ki è lapriyè. Ou mete yon epe nan bouch mwen, epe egi a de tranchan, ki è lapriyè. Aswè a, rabakadibaye, robokosoto, rabababababa. Fouye, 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 fouye. Anmwey, rabakandabayeleboso, rabababababa. Mwen se santinèl fanmi la. Mwen se santinèl fanmi la. Mwen se santinèl fanmi la. Pa gen baka k ka antre la. Pa gen dyab ki ka antre la. Osi lontan la prezans de Dye nan lavi m, Seyè fè m kanpe nan pozisyon m. Anvayi m avèk glwa ou. Mwen se santinèl. Nou se santinèl. Fwaye nou, nou se santinèl ki kanpe a la brèch. Pa gen demon ki ka antre vin atake yo. Pa gen dyab rasyal ki ka vin retire yo. Kouvri emosyon yo, kouvri imaj yo, fè yo konnen ke yo bèl nan ou, ke glwa anvayi yo. Kouvri enkyetid ki vle plane sou lavi yo, tout vye lapèrèz, tout vye lapèrèz ke dyab la vle seme aswè a. Nou se santinèl fanmi la, nou se santinèl fanmi la. Leve vwa w, tout gason leve vwa w. Nou pran plas nou kòm santinèl. Nou se santinèl, nou se santinèl. Nou nan pòs nou, nou nan pòs nou. aswè a. Nou nan pòs nou aswè a. Hey! Anmwey! Tout gason leve vwa w. Nou se santinèl. Nou nan pòs nou aswè a. Pa gen dyab veye vòlè. Pa gen vòlò k ap vin kraze fwaye nou. Nou se santinèl. Nou p ap dòmi. Aswè a nou reveye. Nou reveye aswè a. Nou reveye avèk epe n nan men nou. Nou reveye n avèk la présence de Dieu. Nou reveye. Nou reveye aswè a. N ap gwonde. Nou se lyon kay la. Nou se solèy kay la. Nou se lyon kay la. Nou se solèy kay la. Nou se lyon kay la. Nou se solèy kay la. Nou se lyon kay la. Nou se solèy kay la. Pa gen baka, pa gen dyab k ap vin antre la. K ap vin antre la. Se pa kay sa. Se pa fanmi nou. Se pa madanm nou. Se pa timoun yo. Nou se solèy kay la. Nou se santinèl kay la. Nou se solèy kay la. Nou se santinèl kay la. Nou se lyon kay la. N ap gwonde aswè a. Nan lapriyè. N ap gwonde nan lentèsesyon. N ap gwonde nan la présence de Dieu. N ap gwonde sou jenou nou. Car le triomphe est possible pour ceux qui luttent à genoux. Aswè a, pa gen baka, pa gen demon, pa gen dyab k ap vin kraze fwaye sa. Se pa fwaye sa. Se pa fwaye sa. Wrong place, wrong time, wrong season, wrong place, wrong time. Tout gason leve men nou anlè. Nou se santinèl kay nou. Nou se santinèl kay nou. Nou se solèy kay nou. Nou se woche kay nou. Pa gen baka. Nou kanpe nan pozisyon nou. Nou antre nan pozisyon nou. Arabakiteleboso. My goodness. Anmwey! Restorasyon familyal. Restorasyon familyal. L ap mache nan tout fwaye yo la. Restorasyon familyal. L ap mache nan tout kay yo la. Tout mari ki nan kay la la. Tout mari k ap tande. Si madanm ou avè w, pran men madanm ou. Priye pou madanm ou. Beni madanm ou. Priye pou madanm ou. Beni madanm ou. Pran men madanm ou. Priye pou li. Priye pou li. Priye pou li. Priye pou maryaj nou. Priye pou maryaj nou. Priye pou lapè despri. Priye pou lapè despri. Priye pou imaj pèsonèl li. O non de Jezi. O non de Jezi. Priye pou madanm ou. Si w gen pou mande padon, mande padon. Si w gen pou mande padon, mande padon. Si w gen pou mande padon, mande padon. Anpil kriye l fè se ou menm. Pi gran sijè de priyè li se ou menm. Men sijè ki fè l kriye tou se ou menm. Anpil dlo nan je se ou menm. Si w gen pou mande padon, mande padon. Si gon pitit gason ki dwe mande manman l padon, mande l padon. Mande manman w padon. Mande manman w padon si w dwe fè sa. Apre sa, priye pou manman w. O non de Jezi. Priye pou sè w. Priye pou kouzin ou. Al chache yon fanm ki siyifikatif nan lavi w. Al chache yon fanm ki enpòtan nan lavi w. Al chache yon fanm ki demontre de l'amour alega de ou menm. Priye pou li. Priye pou li. E si w santi w fè l soufri, mande l padon. Paske aswè a, se restorasyon familyal. Restorasyon familyal. Restorasyon familyal. Gad sa Bondye ap fè. Gad fanmi l ap restore. Gad fanmi ki kenbe men. Gad mari ki kenbe men madanm. Gad madanm ki kenbe men mari. Gad pitit gason ki kenbe men manman. Gad manman ki kenbe men pitit gason. Gad frè ki kenbe men sè. Gad sè ki kenbe men frè. Gad kouzen ki kenbe men kouzin. Rabakatabakatabaye. Rabababakatabaya. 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 Rabakitebekedebosha. Rabababakorebeke. Rabababakorebekete. Rabababakatabaya. Mwen, Priye. Fini. Piyay la fini. Aswè a, se dènye sezon. Piyay la fini. Kay sa gon santinèl ladan. Nou kanpe a la brèch. Nou kanpe a la brèch pou nou defann koz fanmi nou, koz madanm nou, koz pitit nou yo. Nou kanpe a la brèch pou nou defann koz mari nou. Aswè a, nou kanpe a la brèch kòm santinèl. Nou kanpe a la brèch. Nou kanpe a la brèch pou la restauration de nos familles. Aswè a, ke zanj ou yo mache nan Betèl. Aswè a, ke prezans ou anvayi Betèl yo. Aswè a, ke prezans ou anvayi fanmi yo. Tout fanmi ki te mare, ki te tèt dozado, tout fanmi ki te dekonekte, tout fanmi ki te gen divizyon. Aswè a, aba divizyon, aba divizyon, aba divizyon, aba divizyon. Aswè a, viv lapè, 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 viv lapè. Aswè a, aswè a. Hey! Rabako shababa bababa. Rabababa korebekedebo shababa. Rabababa. Rabakoshakatabaya. Rebakatabayekete. Rabakitabashokota. Rabababakatabaya. Rebeketebeyetesha. Kababababa. Mwen di w, Sentespri de Dye ap travèse mezon la. Mwen di w, réparateur des brèches l ap pase nan mezon yo la. Mwen di w, retracheur des brèches l ap pase nan fanmi yo la. Réparateur des brèches l ap pase nan kay yo la. Réparateur des brèches l ap pase nan maryaj yo la. Réparateur des brèches l ap restore fanmi. Mwen wè fanmi k ap restore. Mwen wè mari k ap priye ak madanm. Madanm k ap priye ak mari. Senyè, m remèsye w paske w fè l. Thank you because you've done it. Rabako shakataba yeketeya. Ikerebo shabababa. Rabababa korebekete bo shatai. Rabababa korebekete ye. Taka rabababa katabaye. Gad sa Bondye ap fè. Gad sa Bondye ap fè. Look at what God is doing. Yes, yes. Yes, yes, yes. Yeko rabakatabaya. Tout zam ki fòje kont fanmi nou, san efè, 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 tout zam ki fòje kont fanmi nou dans le monde invisible, aswè a, nou kraze yo. Depi se zam ki fòje kont maryaj nou dans le monde invisible, aswè a, san efè, ou p ap mache, ou p ap bay fwi, yo p ap donnen, yo p ap reyisi, yo p ap mache, yo p ap mache. Nou kraze yo, nou kanpe kont yo, nou antre nan tribinal selès la, epi nou deklare, nou arete depi se baka, nou arete depi se dyab, nou arete depi se enspedisyon ki vin bloke fanmi nou. Dans le nom de Jésus, nou arete yo, nou minote yo, de bwa de do, nou arete yo, paske kay sa, se Jezi Kris ki kòmande l. Kay sa, se Jezi Kris ki mèt li. Kay sa, se Sentespri ki anvayi l. Aswè a, si anwo pa bay, anba pa ka pran. Si anwo pa bay, anba pa ka pran. Si anwo pa bay, anba pa ka pran. Fwaye m pa ka pase mal. Fanmi nou pa ka pase mal. Madanm nou pa ka pase mal. Pitit nou pa ka pase mal. Jèn gason yo pa ka pase mal. Jèn fi nou yo pa ka pase mal. Dans le nom de Jésus, nou antre nan tribinal la. Nou arete, nou arete yo, nou minote yo. Tout baka, tout move espri, tout enspedisyon, tout dyab, dyab rasyal, dyab nan fanmi, k ap fè moun goumen, k ap fè moun rebele. Aswè a, rèy ou fini, ajanda w fini, misyon w fini, ajanda w fini, plan w fini, rèy ou fini. Oh, yes. Pandan onksyon sa la, mwen di pandan onksyon sa la, ou pral seme pou fanmi. Ofrann ke w bay pral aswè a. Ofrann ke w pral bay aswè a. Se yon ofrann familyal. Ofrann ke w pral bay aswè a. Se yon ofrann familyal. Mwen pral priye pou ou o non de Jezi. Pandan w ap seme, se pou semans sa pote fwi nan maryaj ou. Pandan w ap seme, se pou semans sa pote fwi nan fanmi. Pandan w ap seme, se pou ofrann sa pote fwi nan lavi pitit ou. Mande Bondye nan minit sa, kisa l vle w seme pou fanmi w aswè a. Mande Bondye aswè a, kisa l vle w seme pou fanmi w. Kisa l vle w seme pou kay ou. Kisa l vle w seme pou maryaj ou. Kisa l vle w seme pou avni pitit ou. Mande Bondye pou pale. Mande Bondye pou pale avè w. Mande Bondye pou l pale avè w. Mande Bondye pou pale avè w. Mande Bondye kisa pou bay. Epi kèlkeswa sa l di w bay la, obeyi l kounye a. Obeyi l kounye a. Si l di w 50 dola, bay 50 dola. Bay 50 dola. By the way, aswè a, pandan n ap priye a la, m santi gen anpil moun ki bezwen onore Letènèl avèk yon ofrann de 50 dola. Ou bezwen onore Letènèl avèk yon ofrann de 50 dola. M tande sa pou anpil fanmi. Donk aswè a, jeneralman, m fè sa lè m santi Bondye di m sa. Men gen anpil moun aswè a ki bezwen onore Bondye avèk yon ofrann de 50 dola. Kontinye fè sa, kontinye fè sa. Continue to pray in the name of Jesus Christ. Au nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus de Nazareth. M sonje m te fè ofrann de jibile. Jubilee Le chiffre 50, c'est le chiffre de la liberté. C'est le chiffre de la liberté. Mwen di le chiffre 50, c'est le chiffre de la liberté. C'est le chiffre de la liberté. Mwen deklare tout fanmi ki mare. Tout fanmi ki mare. Tout fanmi ki mare. Tout fanmi ki mare. Y ap demare aswè. Tout fanmi ki anchene. Y ap dezanchene aswè. Tout fanmi ki kaptif. Tout fanmi ki kaptif. Kaptivite ap brize. Amen. O non de Jezi de Nazarèt. Donk, kèlkeswa kote ou ye, prezante ofrann ou a Bondye. Men m santi nan kè m gen anpil moun ki dwe bay yon ofrann de liberasyon aswè. Yon ofrann de 50 dola. Yon ofrann de jibile. Donk, ale anba paj la kounye a nan YouTube. Epi klike premye lyen, klike dezyèm lyen an. Ale anba paj la nan YouTube. Klike dezyèm lyen an kounye a. Klike dezyèm lyen an kounye a. Epi prezante ofrann ou a Letènèl. Prezante ofrann ou a Letènèl. Epi kote k make comment lan. Kote k make comment lan. Sèlman make restorasyon familyal. Yes, yes, yes. Si fanmi ou gen pwoblèm, make restorasyon familyal. Si fanmi ou pa gen okenn pwoblèm, annik make benediksyon familyal. O non de Jezi. Ou menm k ap bay sou aplikasyon Shekinah, klike bouton kè a kounye a. Epi prezante l. Yon ofrann de restorasyon. Gen anpil moun ki bezwen bay ofrann de 50 dola aswè a. Yon ofrann de restorasyon. Fè sa rapidman kounye a o non de Jezi. O non de Jezi. Ou menm k ap bay sou aplikasyon Shekinah, klike bouton kè a. Ou menm k ap bay pa telefòn, rele nimewo ki sou ekran kounye a. 786 505 15 80. Mwen di 786 505 15 80. 786. Rele kounye a. Gen moun k ap tann ou nan telefòn nan kounye a. Rele kounye a. 786 505 15 80. Sa se yon ofrann de liberasyon familyal. Sa se yon ofrann de restorasyon familyal. Sa se yon ofrann de benediksyon familyal. Lè w prezante ofrann sa, ou fè yon akt de fwa. Ou sot priye, men fò w demontre lafwa w pa yon aksyon. Donk fè sa kounye a. Moun k ap rele pa telefòn, 786 505 15 80. Fè sa rapid, fè sa rapid. Paske nan kèlke minit m pral priye la. Nan 2 minit mwen pral priye. 786 505 15 80. 786 505 15 80. Moun k ap bay nan aplikasyon Shekinah, klike bouton kè a, epi prezante ofrann ou a Letènèl o non de Jezi. Moun k ap bay, moun k ap bay nan YouTube, klike lyen an, nimewo 2 anba paj la. O non de Jezi. O non de Jezi. Fè sa kounye a o non de Jezi. O non de Jezi. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Shekinah app. Telechaje l kounye a.